Bonswa tout moun, jodi madi 2 avril 2024, Guy Philippe ki te lanse manifestasyon avèk pèp li. Nou pa konn kiyès ki pèp li, èske se mesye Viv Ansanm yo, mesye gang yo, oswa pèp ayisyen an. Efektivman, nou wè pèp ayisyen an boude manifestasyon Guy Philippe la. E nou pa konprann, e nou wè pa gen manif, e pèp la nan lari, pèp la ap vake aktivite l. E efektivman, èske se senatè Moïse Jean Charles ki lidè peyi a, ki te lidè a efektivman? Nou wè depi Moïse Jean Charles pa nan lari a, lidè pitit Desalin nan pa nan lari a, peyi a pa gen manifestasyon, peyi a, m te ka di, tout moun ap okipe afè yo, se sèl Moïse Jean Charles nou wè ki te ka fè manifestasyon, mobilize pèp li. Lè l pale de pèp li, yon lidè ki ka mete pye l atè, ikonpri yon nèg tankou senatè Moïse Jean Charles. Enben efektif la, wè nou nan lari, nou fè tout Taba, tout kote, nou wè pèp la nan lari, machin, e tout moun ap vake aktivite yo, e nou wè pa gen manifestasyon. Pèp la boude manifestasyon Guy Philippe la nan moman n ap pale a, pa genyen, e nou wè se sèl ti mesye Viv Ansanm e ki akonpaye Guy Philippe yo, e mesye gang yo ki alye Guy Philippe yo ki ap fè laterè nan kat kwen peyi a, k ap boule lekòl malere malerèz, ikonpri se revolisyon. Sa pa revolisyon. Yon revolisyon pa ka boule lekòl malere malerèz, yon revolisyon pa ka boule lafamasi, yon revolisyon pa ka boule lopital, e sa yo pa revolisyon. E efektivman, la se konsa, e mwen menm nou nan medya tout TV pou tout peyi a, se konsa nou wè bagay yo. La nou nan 32, nou soti Dèlma, Petyonvil, la nou nan 32. Efektivman, la se konsa n ap gade kote pèp la pa okipe kesyon bagay manifestasyon Guy Philippe la, e pèp la rete kalm, pa gen manifestasyon. E la nou nan 32, n ap rive nan kafou Dèlma 32 la nan moman an, e nou pral wè kòman sa ye nan 32. E èske gen manifestasyon? Pwen ba, èske se Moïse Jean Charles ki lidè a, lè l pale gen manifestasyon nan kat kwen peyi a? Èske se Moïse Jean Charles lè l di manifestasyon ou wè gen manifestasyon? Nou pa ka konprann kòman yon nèg lidè efektivman e ki pa gen manifestasyon. E nan moman, kòm yon lidè lanse manifestasyon li di pèp li, la nou nan 32, 32 nou konnen se yon zòn de rezistans, la efektivman nou wè, e se yon blokis ki genyen, e nan 32 se yon blokis ki genyen, e tout moun ap okipe aktivite yo, e nan zòn, e efektivman nou nan kafou Dèlma 32. Kafou Dèlma 32 se yon zòn, se yon zòn rezistans la, sa se 32. E nou wè l ap gade la. La a, sa se Kafou Dèlma 32, se yon blokis ki genyen. Pa gen manifestasyon. Pèp la boude manifestasyon Guy Philippe la. Èske sa n ap poze tèt nou kesyon, e èske se pèp la ki boude l? Se pèp la ki boude l. E manifestasyon an, sa se Kafou Dèlma 32 ki se yon zòn rezistans. Nou konnen lè gen manifestasyon ki genyen, pèp la konn bay, l ap gade la, se kòmsi pa t gen moun ki te lanse manifestasyon nan kat kwen peyi a. E se pèp la ki boude manifestasyon, nou pa konnen. Pwen pa, n ap pran direksyon Kafou Ayewopò pou n konnen ki sa k genyen, èske pèp la li menm, efektivman yo di yo pa nan kesyon Guy Philippe. Nou pa konnen, èske Guy Philippe met pye l atè a? Èske si se te Moïse Jean Charles ki te anba, anba. La, nou pran direksyon Kafou Ayewopò pou n al gade manifestasyon Guy Philippe te lanse a. Èske manifestasyon se yon manifestasyon? Lè n ap gade se yon blokis ki genyen la sou Dèlma, madanm, mesye. E efektivman, e pou manti pa fon, e mwen menm nan kad analiz pa m, antanke jounalis medya tout TV ki vire won sa a nan kad tout peyi a pa rapò manifestasyon an, tout moun ki te panse manifestasyon t ap gen manifestasyon, men lè nou gade, nou wè pa gen manifestasyon. Nou wè e son Guy Philippe plis konpòte l kòm yon lidè vòz. E Guy Philippe plis konpòte l kòm yon lidè vòz, yon lidè WhatsApp, yon lidè Facebook. Se sa nou wè. E li te anonse manifestasyon pa genyen. Kisa nou di? E nou te wè te gen alyans konjonktirèl e pitit Desalin yo te fè avèk Guy Philippe. E se plis pitit Desalin yo te konn wè nan lari. Otomatikman pitit Desalin yo pa nan lari, pa gen manifestasyon. Depi lè sa, manifestasyon an pa ka pran nan peyi a apre pitit Desalin yo, yo menm ki pa nan akò konjonktirèl ant Guy Philippe la. E lè n ap gade la, e nou plis wè konsidere Guy Philippe kòm yon lidè wòz, yon lidè Facebook, yon lidè telefòn. E n ap gade la, lè w ap gade la, nou sou wout ayewopò a. Lè w ap gade ayewopò a la, blanch. E blanch, lè te ka di w wè ma tout bagay ap fonksyone nòmal. Pèp la boude manifestasyon Guy Philippe la, pa gen anyen, pa gen manifestasyon. La nou pral vire anba pon la nan moman talè la, wè la. Tout bagay ap fonksyone nan moman. E se vre, ti mesye Guy Philippe yo, Viv Ansanm yo ki t ap bay pwoblèm. e Media Home TV. E la, nou remake, e la, n ap desann, se konsa. E la nou gade la, e nou wè bis, bis k ap fè boyko, yo ap chaje. Jan nou sa te anonse la, Guy Philippe te anonse manifestasyon. E nou wè tout bagay ap fonksyone sou wout a, pa gen anyen. E èske nou te ka di se gen manifestasyon? Non. Alòske lidè a te anonse manifestasyon, pa gen. Kòman ou ta sipoze konsidere yon moun lidè? E pa gen manifestasyon. Nou wè la nou rive Kafou Ayewopò. Nou rive Kafou Ayewopò, pa gen anyen. Kafou Ayewopò, tout moun ap bake aktivite yo.